3 dola, patisipe avèk ekip arab la pou nou rive jwenn popilasyon an a fèb mwayen ke nou ranmase, n ap sipòte yo pou yo santi ke yo se moun, yo kontan anndan sosyete a tou. Nou di André Michel, ou pa ka di malere pa nan fèt, w ap vwayaje 24 sou 24, w a PDM leta nan men w, w a machin leta nan men w, ou pa gen tit pou w ap ranmase kòb leta konsa. André Michel gen plis ke 6 pòs anndan gouvèneman Ariel Henry a. Jodi a n di pèp ayisyen an pran desten nan men pou n batay, pou n derasinen asasen kriminèl, pou n retire ekip oligat sa yo. Jodi a lè n ap gade pou n wè Reynold Deep, pou n wè Gilbert Bidjo, pou n wè Chérif Abdallah, tout se asasen. Depi Kanada si w ap ba nou kout men, ba nou kout men tout bon vre non. Si w ap ba nou kout men, ou pa ka sanksyone nèg yo pou y ap sikile nan figi moun. Jodi a, se arete nèg yo, mete yo dèyè bawo. Paske jodi a, pitit sòlda la pa ka manje, malere malerèz pa ka manje, André Michel ap woule BMW sou do nou, André Michel ap gaspiye lajan leta, Marjorie Michel, Nenel Cassy, ak ki tit nèg sa yo ap boule lajan leta. Jodi a, n di pèp ayisyen an, Batay Bwa Kale a, l ap rekòmanse sou tout fòm, tou senpleman, mwen di nou, mwen bò kote nou, afè malere malerèz pa nan fèt la, malere malerèz se moun, se misyon sa n pote jodi a. Malere malerèz, nou se moun. Malere malerèz, nou se moun. Malere malerèz, nou se moun. E poutèt sa, jodi a, nou te kanpe devan mikwo laprès pou n te di frè n ak sè nou yo, Nou bò kote yo, n ap batay avèk yo jiskobou pou n delibere peyi a. Ki jan de aktivite nou konte fè pandan jounen sa? Èske nou vle konte distribiye kado bay moun? Kisa n ap fè? Aktivite nou pou 25 desanm nan, se distribiye kit alimantè. Nou konnen kit alimantè ou pral bay popilasyon, li pa ka dire l yon mwa, li pa ka dire l 2 mwa. Men fè l santi ke li se moun menm jan avè w. Fè l santi ke l se moun. E menm jan nou wè yon batay k ap fèt pou lekòl pa ouvè. Gen moun la, menm si lekòl ouvè aprè 5 an ankò, l pa ka voye pitit li lekòl. Paske Michel Joseph Martelly prive nou de edikasyon nou. Nou konnen de 2011 a nos jours, pa gen edikasyon an Ayiti. Nou konnen ke nèg yo di yo fè 25 stad. Men Qatar ki gen 8 stad, li reyalize koup dimond. Nou menm nou gen 25 stad, nou pa ka reyalize yon koup dimond, mesye. Nou gen 25 stad, nou pa ka reyalize yon koup dimond. Ou wè mechanste Michel Martelly fè nou? Ou wè mechanste Ariel Henry fè nou? Ou wè mechanste ekip bandi legal la fè nou? Aba Martelly! Nou di, nou remèsye Manmi May ki kanpe avèk inisyativ sa ki di nou rejwenn popilasyon an pou li, li egziste. Yo te dekapital li, yo te paralize ponyèt li anba kout bal, menm tan lè yo t ap kraze prezidan, yo t ap maspinen prezidan anba kout bal, e konsa yo te tòtire Martine Moïse. Arete Martelly! Li bò kote nou, li sonje nou, l ap toujou rete bò kote nou, bò kote pèp ayisyen an, paske pèp ayisyen an se li k ap ede l bay Jovenel Moïse jistis. San nou menm, Jovenel Moïse p ap jwenn jistis. Se pèp ayisyen an k ap bay Jovenel Moïse jistis. Se poutèt sa, nou di pèp ayisyen an mèsi dèske n konprann moun ki t ap di nou, moun ki t ap di nou barikad se avni nou, moun ki t ap di n si n pa voye Jovenel ale n ap mouri wo, si n pa voye Jovenel ale n ap mouri. Kounye a, Jovenel kite ti mamit diri a 50 goud. Jodi a l pase a 200 goud. Ou ka konprann pou frè w ak sè w ap viv nan menm apatman, youn ap moute chodyè sou lòt, youn ap moute chodyè sou lòt, yo pa vle pataje manje, manje vin liks an Ayiti. Tandike Martelly avèk tout pitit li milyonè sou do pèp ayisyen an. Jodi a, nou di pèp ayisyen an, si n pa sove dinite nou, dinite n ap sove kouri kite n. Sispann kite asasen kriminèl teworize nou nan geto a. Jodi a se leve kanpe pou n delibere tèt nou. Pou n delibere tèt nou, se avèk manchèt nou, epe nou. File manchèt nou debò. Pandan Kanada ap koupe viza, pandan Lafrans ap koupe viza, pandan Etazini ap koupe viza, ou pa gen de chwa. Achte manchèt ou, file l debò, di koupe tèt, boule kay, epi w ap delibere tèt ou. Jodi a, Jean Jacques Dessalines ap kontan si n delibere tèt nou. Batay Jean Jacques Dessalines t ap mennen an, prezidan Jovenel vin kontinye l, y asasinen l. Jodi a, mwen kanpe bò kote nou yon fason pou n delibere peyi a. Trè byen, mesye de la presse. Jovenelis ankò. Ann pale de moun ki kwè nan chanjman pou peyi. Ann pa pale de jovenelis paske gon pakèt asasen kriminèl ki fè pòz yo bay tèt yo non jovenelis. Tandike yo nan touye Jovenel. Pi fò moun ki nan touye Jovenel yo fòme yon gwoup sou do Jovenel. Se vre! Pou yo ranmase lajan youn, pou yo fè dividal politik yo yon lòt. Jodi a nou wè menm moun k ap mande jistis pou Jovenel yo se pati politik y ap kreye. Jodi a nou di frè n ak sè nou yo ki vle sipòte mouvman sa pou n ka rive jwenn malere malerèz yo, pou n ka rive sipòte timoun yo ki nan katye popilè yo avèk ti jwèt. Nou pa gen lòt bagay, n ap kontakte nou nan nimewo sa, ki se 37 99 19 91. E non sèlman sa, gen yon kont an bank tou si n ta vle. Yon moun ou gen yon dola, n pa ransonnen pèsonn. Ou gen yon dola, patisipe avèk nou. Ou gen 2 dola, patisipe avèk nou. Ou gen 3 dola, patisipe avèk nou. Se sa nou kontribiye ansanm ki pral pèmèt nou ka achte kèlke sak diri, kèlke galon lwil, tan dòt bagay pou nou distribiye 25 desanm avèk jwèt pou timoun yo. Se nou menm k ap pote soutyen ak ekip arab la pou ekip arab la rive jwenn popilasyon an. Paske lè n ap gade, nou pa ka nan venteyinyèm syèk mesye pou moun ap pran mikwo laprès pou l ap plenyen grangou l.